Wi, bonswa tout fan mwen yo. Kouman nou ye? Nou anfòm? Kouman nou pase jou? Nou espere nou tout anfòm pa laglwa Dye ki gen tout pouvwa. Nou gen kèk jou nou pa pase nan kay la, men jodi a nou pote yon bèl ti enfòmasyon pou ou. Enfòmasyon sa a se pou anpil moun ki gen Cuenta RUT ki bloke. Nou konnen nan moman sa n ap pale a la, nou konnen gen anpil moun ki kite Chili nan moman sa n ap pale a la. E nou konnen pwoblèm nan nan Chili, nou konnen depi tout moun ap prale konsa, e gen anpil moun k ap resevwa kòb IFE, lajan bono IFE yo, andeyò, yo pa Chili ankò, men yo toujou, chak mwa yo toujou ap benefisye kòb Chili a nan moman sa. E nou konnen tout bagay yo pa ka ale trè fasil pou sa, nou konnen kominote Chili a t ap toujou mete yon sistèm pou l retire sistèm sa pou moun deyò ki deyò Chili yo pa eritye kòb sa. Ebyen nou pandan n ap pale avè w la la gen anpil cuenta RUT ki gentan bloke. E pou mwen, pandan m ap di w sa, gen cuenta RUT ki menm, anpil cuenta RUT ki bloke Chili, gen anpil ki bloke deyò Chili. Men gen anpil moun k ap bay tèt yo pwoblèm, k ap itilize, k ap di se konpayi a ki bloke yo, yo pa gen kòb IFE, bagay sa yo. Non. Se nan menm limit lan tou, m kapab di w wi nan sistèm sa, epi m kapab di w non, se pa vre. Epi nou pral di w jis idantifye w kisa k fè cuenta RUT yo kapab bloke. Cuenta RUT moun ki deyò te kapab bloke, men sa ki si yo pa t gen dwa bloke. Men, yo pa ka distenge ki cuenta RUT ki isi nan Chili e ki cuenta RUT ki nan peyi, lòt peyi ki janbe. Ok. Cuenta RUT ki nan peyi Chili a yo ki bloke a, nou pral idantifye w, nou pral di w kisa k fè cuenta RUT sa kapab arive bloke jounen jodi a. Ok, cuenta RUT ki bloke nan Chili a yo, sa vle di ke nou konnen gen anpil moun ki prale mistik nan sistèm sa, yo pa ka idantifye ki cuenta RUT ki isi a, ki sa ki andeyò isit la. Kounye a, men ki kote yo ale, y al bloke yo. Sa vle di ke gen moun depi lè ke l te ale nan BancoEstado, lè l te fèk gen premye kanè nan Chili. Premye kanè sa, lè l te ale nan BancoEstado, l t al fè yon cuenta RUT. Lè l t al fè cuenta RUT sa, yo te poze l anpil kesyon, mande l imèl, mande l nimewo telefòn, tout sa yo te anrejistre sou sistèm nan. Sa vle di BancoEstado te rekonèt yon nimewo telefòn ou te genyen. Kounye a, moun sa rive nan Chili, moun sa gen dwa, nimewo telefòn sa gen dwa pèdi nan men moun nan, osinon moun nan gen dwa chanje konpayi a. Li te, egzanp, li te konn gen dwa itilize yon konpayi Claro, epi li vire li mete l WOM. Ok, lòt sim nan li pa ba l enpòtan ankò. E poutan lòt sim nan li pa ta sipoze janm jete li. Gen tout mwayen posib li te kapab fè. Li te kapab, si l te vle chanje l pa WOM, li te gen dwa al nan konpayi WOM nan, li mande pou chanje la menm nimewo a pou li. Men tout moun pa gen menm konesans, gen moun ki pa arive konn kisa pou yo fè nan domèn sa. Ok, moun, kisa moun nan fè l menm? Swa ke moun nan retire nimewo a, li mete l atè, li jete l, oubyen nimewo moun nan te pèdi. Men nimewo moun sa ki te pèdi a, kisa pou l te dwe fè? Li te sipoze al nan BancoEstado, lè l vin gen lòt nimewo nouvo a, pou l ta kapab al chanje l nan sistèm BancoEstado a, pou yo reaktyalize yon lòt pou li, lòt nouvo li genyen. Men, gen moun ki pa konnen sa tou, epi tou gen moun ki pa ba sa enpòtans tou. E poutan se yon vrèman bagay ki nòmal moun nan ta sipoze fè. Kounye a moun sa soti pale. Kounye a la nan limit, moun yo prale mistik la la. Kounye a la, yo fè yon rechèch, yo kontwole byen, yo wè yo p ap ka jwenn, yo p ap ka bloke tout cuenta RUT yo ansanm. Kounye a yo chache yon fason. Ok, kounye a la mezi moun ki pa, kounye a la, mezi moun ki pa itilize nimewo telefòn yo, kisa yo fè? Kounye a yo mache bloke tout cuenta RUT sa yo. Kounye a, egzanp, moun nan gen yon lòt nimewo telefòn, epi kounye a moun sa vin telechaje, lè w vin telechaje aplikasyon BancoEstado l met sou telefòn li. Lè w pral telechaje aplikasyon an, y ap mande w imèl, y ap mande w telefòn ou. Yo pral voye yon kòd notifikasyon pou ou pou kapab aktive aplikasyon sa sou telefòn ou. E notifikasyon sa, kòd sa yo pral voye ba ou a, se sou menm nimewo telefòn sa ki te anrejistre nan sistèm nan deja, se li menm yo konnen, yo pa konn lòt ankò. Lè yo voye l ba ou, ou gen dwa pa ka jwenn kòd sa. E poutan se sou ansyen kòd la, e se sou ansyen nimewo telefòn nan yo voye l ba ou. Anben, se menm sa ki rive la. Moun sa yo menm, moun sa yo menm, kisa yo fè? Kounye a, depi moun nan pa itilize, depi moun nan pa itilize. pa itilize nimewo telefòn nan BancoEstado pou bloke moun sa. Sa vle di ke yo pran pretèks, sa vle di moun sa pa isit la. Ou konprann sa m di w la? Moun sa pa isit la, yo bloke li. Sa vle di moun yo wè moun nan pa itilize nimewo telefòn nan, yo bloke moun sa. Sa vle di se moun ki andeyò Chili, yo bloke l. Se nan rezon sa ki fè tout Cuenta RUT yo bloke. Bon, sa m ta pote pou nou kòm konsèy, mezi moun ki konnen ke kat yo, sa k poko bloke a yo, m ta renmen nou pase nan BancoEstado, al bay chanje nimewo telefòn nou an pou nou. Nimewo telefòn nou te gen ki te pèdi premyèman, al chanje l, mete nouvo nou genyen kounye a la pou banko, pou sa pa gentan rive anwo nou kòrèkteman. Bon, moun Cuenta RUT ki bloke a yo menm, kisa yo ta gen pou yo fè? Si ke ou te gentan nan yon lòt peyi, ou te ale Mestik, bon, m ta siveye ke tout done sa yo ta sipoze bay yon moun ki nan peyi Chili pou yo, pou kapab aktyalize sa yo lan BancoEstado aktyalize yo pou ou, ba w tout done yo nòmalman, li kapab rekipere yo pou ou, tout kesyon yo, ou ba li yo konplè. Moun sa kapab retire kòb pou ou, tout bagay l ap fè yo, tout bagay yo ale kòrèkteman. Apre sa toujou, nou pote yon bèl ti konsèy pou moun ki te gen Cuenta RUT ansyen yo. Si n ap gade abò goch la la, n ap wè Cuenta RUT ansyen an, abò dwat la gen Cuenta RUT Visa. Nou konnen se Cuenta RUT Visa ki enpòtan anpil pou moun ki ap soti, ki pral nan lòt peyi a yo. Cuenta RUT Visa li la n ap vini nan tout lòt peyi. Sèlman se itilize lòt kòd yo. Kòd yo pou n kapab itilize yo deyò peyi a. Men si ke anvan ke ou pral pran lari, ou pral soti, ou ta sipoze al nan BancoEstado, ou al chanje premye ansyen Cuenta RUT la, ou mande Cuenta RUT nouvo Visa a. Se li ki ka pran lari, men ansyen an pa ka pran lari, ou p ap janm gen aksè sou sa ki fèk soti a kòrèkteman, jan ke nou di w la. Se jan ke mwen di w la, gen moun ki arive gen anpil pwoblèm nan basen sa. Gen moun ki te menm ale menm yo nan wout menm, yo poko menm rive, men yo te met espwa yo sou kòb sa n ap di w la la. Men malerezman, yo bloke nan wout, kòb la bloke sou Cuenta RUT la, Cuenta RUT la bloke, yo kòm pa ka fè anyen ditou ditou. Pandan n ap pale avèk ou la. Bon, m te wè ti videyo sa te trè enpòtan pou n te vini avèk li pou ou, pou nou te kapab montre w, nou te kapab ba w kèk konsèy kòman w kapab fè sa. Si n ap soti isit Chili, mwen ankouraje nou pa ale avèk Cuenta RUT yo, pa ale ak pyès nou. Fè foto yo, mete sou telefòn nou, aktyalize yo, mete sou email nou, bagay sa yo. Pa ale ak Cuenta RUT yo. Kite Cuenta RUT yo bay yon moun Chili nou fè konfyans, li kapab retire kòb yo pou nou. Chak mwa yo voye kòb la pou nou, y ap toutan transfere kòb sa a pa yon lòt bank pou nou, men pa ale avèk yo. Se ti videyo sa m te pote pou m te vin fè nou plezi. Ok, n ap kwaze nan lòt videyo ankò, a la pwochèn, sou menm chanèl la ki se Dalen Panse Pa Nou. Panse Pa Nou.